E m p ap rete twòp non. Sa m vin regle a, se li m vin regle. M pral pale avè nou, men avan, ban m di nou kisa k te pase avan m bay Blondedy Ferdinand repons. Kisa l ye? S on zanmi m mwen genyen ki Boston ki ekri Blondedy Ferdinand depi 8 jou sou on afè dosye pou l revann krèm. E Blondedy Ferdinand ki rele Blondlight, ok, pou l revann krèm. Li di m li ekri Blondedy depi 8 jou, Blondedy pa janm fè l repons. Èske mwen ka fè jonksyon pou li, fè pon pou li, mete l an kontak avèk Blondedy Ferdinand? M di bon, pa gen pwoblèm. M ekri Blondedy nan aswè epi l pa reponn mwen, epi nan demen, m chwazi rele l. E Blondedy, premyeman, ou se yon mantèz, paske ou di konsa nan kòmantè w yo ke m te konn rele w pou piblisite. Jamè. Pa bliye, m kwè 2019 oubyen 2020, ou te genyen yon stidyo nan Dèlma 33, nan Randevou 33. Se ou menm ki te rele m pou te fè zong Joana, pou te penyen Joana, pou m te fè piblisite pou ou, pou Blondedy Ferdinand Studio de Beauté. Sa se yon premye manti. Sa se yon premye je chèch ou fè. E ou ki te rele m lè w te gen stidyo nan Dèlma 33. Apre m vin wè Dèlma 33 e yo met tout bagay deyò nan konplèks la, m pa konn sa k te pase, èske se yon move dil ki te genyen, stidyo la pa t kontinye. Ok? E pa mwen ki te janm rele w, se ou ki te rele m. Epi li pa pwoblèm tou. M gon show ou te ka toujou rele m pou m fè piblisite. Mwen menm tou m gon show tou m te gen dwa rele w pou m mande w piblisite. Sa pa yon pwoblèm. Sa se yon premye bagay ki moutre ke ou se yon moun ki enbesil, ou se yon parvenu, ou pa eklere. Ou pa yon bon biziswoman. Sa vle di si w gon biznis, mwen menm m gon platfòm m ka rele w pou pli. Ou menm tou ka rele m. Sa vle di rele w te rele m nan tou li pa yon erè. Men m ap fè w konnen se pa mwen ki te rele w, se ou ki te rele m. Sa fè 1. Dam nan di m konsa, pale avèk Blondedy pou li. Kounye a m rele w. Lè m rele w kounye a la, ou fache paske mwen te bay yon verite sou D-Perfect. Wi, sa D-Perfect ye. D-Perfect se yon tyoul li ye. Pa fè sa. Se yon tyoul D-Perfect ye. Pa bliye, avan w tonbe sou D-, non, talè, ban m rekòmanse ankò. Ban m fin pa fè premye bagay la, apre sa kounye a pou m tounen. Kounye a la, m fè prèske 20 segonn ap pale avè w, apre sa ou joure manman. Premyeman, M al wè joure manman pandan w al mete l sou Facebook paske m te gentan fèmen nan figi w. Lè m sispèk w ap tepe mwen, m gentan fèmen. Se lè m fin tepe w. Se lè w fin tepe m. Ou konprann? Mwen menm, m voye w ale. E lè m fin voye w ale a, e lè sa w joure manman. Ou di gèt manman. Sa vle di gèt manman an tounen nan bouch ou. Sa vle di sa pa pase. Tande. Moun nan bezwen fè biznis, se nòmal, m pase pa ou menm, epi kounye a pou n jere sa. Ou gen dwa pa deside fè biznis avè m. Men m pa t vin mande w. W ap di m konsa w ap fè yo kite frekan. M te vin mande w? M ap fè w jwenn yon kliyan ki pou achte krèm nan men w pou l revann, epi w di w ap pran yo youn pa youn. Kijan w ap pran yo youn pa youn? M pa vin mande w. M vin fè w fè kòb. Ou di m pa ka fè w fè kòb. Bon, la ou enbesil nèt. Ban m di w, ou te mèt te gen 1 milyon. M pa konn konbyen yon bidon krèm vann. Menm si bidon krèm nan te vann 10 dola, m vin achte nan men w se kòb mwen fè w fè. Ou ka chwazi pa fè biznis avè m, sa ou gen dwa sa. Men depi m ap fè w vann se kòb m ap fè w fè. Wi, mazora ka fè w fè kòb. M ka fè w fè kòb la an espès, m ka fè w fè l an nati. Paske m gen yon platfòm ke w kote m ofri piblisite ki se demokrasi, ki gen yon kantite moun, yon emisyon ki gen 9 an. Ok? Dayè, si w pa t konnen m pa t ka fè w fè kòb, an 2020 oubyen 2019 lè w te gen estidyo nan Dèlma 33, nan Randevou 33, ou pa t ap rele m pou te penyen Joana, pou te fè zong li, pou n te fè yon dil. Lè ou bliye? Epi w pa konn mazora? Ou bliye w te rele m, ou te di m konsa, e kisa pou w fè? W ap fè yon echanj de sèvis avè m? Pou te kwafe Joana? Pou te penyen l, pou te ba grèf tout bagay sa yo, apre sa pou m te ba w piblisite nan demokrasi, kounye a w pa konn mazora, sa fè 1. Paske, sa D-Perfect ye. D-Perfect se yon tyoul, w ap pran pòz ou fache, paske sesi se mari w. E m pral di w yon bagay, bon kounye a m pral fache. Blondedy Ferdinand pa janm pèmèt pou di D-Perfect e mari w, non. Ou gon tyoul anndan kay la. Son tyoul ou gen anndan kay la. Pa bliye m konn dosye w. Lè w te nan randevou 33, lè w te lwe espas pou fè estidyo a, pa bliye ou son aspirant dèyè gason. Premyeman, te gen chanm 3 Kamasoutra nan randevou 33, Kadilak Krazola. Se nèg ou t ap chache. Kadilak kraze w nan chanm 3 Kamasoutra nan randevou 33. Apre sa, li fin kraze l vire do l ale. Nan menm epòk sa, Kadilak te a Misty Jean. Ou pèdi Kadilak. Kadilak manje l ale. Apre sa, J-Beatz kraze w. J-Beatz pa ret sou ou l ale. Afè 2. Laplanta kraze w, Jacksonville. Ou t al dèyè pakin avèk Laplanta, Laplanta pase tchwè sou ou. Sa fè 3. D-Perfect s on ti malere, on ti grangou, on voryen. On pa t espere. Li jwenn ou k ap ba l kòb, li fouye kò l, epi sa fè grav wi mesye. M ap gade D-Perfect k ap pale pa anba, o wi, e m konn rankontre Mazra èpòt, l ap bay blag sou nou epi kounya la, l ap vin bay. Wi, s on verite m bay, D-Perfect ou s on tchoul. Se ou k nan plen bidon krèm. Pa bliye premye djòb Blondedy Ferdinand te ba ou D-Perfect avan w te nèg li. Paske pa janm pèmèt pou di D-Perfect mari w, li pa mari w, ou pa marye avè l, s on tchoul ou genyen. Dayè w poko divòse a Yves. Ou pa ka di mari w, ou konprann? D-Perfect te konn ap bwote dlo al jete lè moun yo fin lave cheve. A tèl pwen, ou te fè D-Perfect gwo desepsyon pandan l fin bale estidyo a, kras cheve yo pa soti, ou di D-Perfect se leman pou l achte pou l ranmase tout cheve yo atè. Sa rele mari, sa rele tyoul. Epi w pa bliye dènyèman lè w t ap fè live la, lè w kanpe w di D-Perfect konsa pou l al chofe manje pou Veronica pitit fi w. Kòmsi mari w nan yon live w ap di pou l al chofe manje pou yon pitit fi w ke w gen ak yon lòt nèg epi w rele sa mari, ou gen yon tyoul, ou yon maryonèt nan kay la. Yon moun ki pou al achte dlo, ou konprann? Yon moun lè w fin mouche nen w, pil rim k ap sot nan tou nen w yo pou l al jete. Bon, si l poko manje sèl le maten, sa ka rive lè l leve le maten, li met bouch li nan tou nen w pou l rale rim yo wi, tout sa ladan l. Montre m ki kote lè w di mazora w ap fè mazora kite frekan oubyen w ap fè yo kite frekan, èske mazora te vin mande w? Ou gon biznis ki rele Blonde Light, mwen te fè jonksyon avèk on moun pou m te fè w vann, pou m ta ba w on kliyan. E se si menm mwen menm tou m te gen dwa deside fè biznis la. M te gen dwa achte krèm nan men w pou m revann. Wi, li pa anyen non. Menm jan w te rele m pou m te fè piblisite pou ou nan demokrasi a, se avantaj ou t ap chache. Bon.